Hello, bonswa, bonswa tout fanatik Jess yo. Nou vin retounen, nou gen lontan nou pat fè videyo. Nou vin la pou yon nouvèl videyo, nou vin di w mèsi paske w toujou fidèl pou w rete abòne ansanm avèk chanèl YouTube nou. Mezanmi, n ap mande w toujou renmen chanèl la, toujou al pataje. Toujou pataje videyo nou yo. Nou toujou la malgre anpil pwoblèm, difikilte, men nou toujou la. Pataje, pataje, renmen, pataje sou Facebook ou menm ki la. N ap di w mèsi dèske w toujou rete konekte ansanm avèk chanèl Saint Just Jessica. Nou vin fè yon videyo. Kote sa nou vin pale, nou vin pale de rann sèvis bay chagren. M ap gade yon bagay ki ta ka fè aktyalite sou nèt la la. Se yon madam yo rele Toya. Ok, se yon madam yo rele Toya ki pran yon seri timoun l ap okipe. E selon videyo mwen wè, selon temwanyaj paran avèk fanmi yon seri timoun ki nan men l, se yon bòn moun. Sitou mwen, mwen ap swiv anpil videyo madanm sa fè de Da, nègès Da, epi nègès Toya. Mezanmi, mwen vin di nou, gen anpil bagay yo mete nan tèt nou ki pa verite. Yo fè nou konnen ke vodou se dyab. Sa vle di depi moun nan nan vodou, depi moun nan kwè, li se dyab, li se malfektè. Men li pa konsa timoun. Mete mwen anpil moun k ap joure, k ap pale anpil, k ap di konsa, ke se antre timoun nan nan levanjil, antre timoun nan lòt kote. Men yo pa konn jije konsyans moun. Selon Labib, Labib di w konsa, kote konsyans ou ye, kote fwa w ye, se la delivrans ou ye. Sa depan de moun. Mwen menm mwen pa vin fè videyo sa pou m jije Toya dèske li te mete timoun di se seremoni tèl bagay ki koz timoun pè li mouri, se sesi se sela. Mwen menm mwen pa vini konsa. Mwen vin pale ansanm avèk nou menm ki Ayisyen. M ap mande nou Ayisyen pran konsyans. Nou soti an Afrik, desandan nou se Afriken. Nou gen pwòp kilti pa nou. Paske yo toujou di yon pèp ki bliye kilti l, li rann pou l, pèp sa pa gen dwa janm avanse. Nou vini ansanm avèk yon peyi. Mwen menm mwen tolere yon moun ou kwè nan Bondye, mwen dakò avè w. Ou kwè nan vodou tou, mwen dakò ansanm avèk ou. Vodou a se menm jan ansanm avèk andedan legliz. Gen anpil moun ki andedan legliz, malgre y ap priye Bondye, men poutan pa gen malfektè pase yo. Se menm jan gen anpil moun ki andedan vodou a tou, yo itilize vodou a pou yo fè mal. Gen anpil moun ki itilize vodou a pou yo fè sa k pa bon. Men, vodou a pa vle di mal. Se menm jan andedan legliz, ou ka jwenn anpil moun k ap fè sa k pa bon. Konsa tou, ou ka jwenn anpil moun k ap fè sa k bon, k ap sèvi vrè Bondye a. Ok? Se pou sa m ap mande nou, si moun nan kwè nan kilti l, sa pa vle di li se lougawou pou sa. Mwen m ap mande nou menm Ayisyen, si nègès Toya te ka vini pou l pran prens Da, antre l nan vodou, ou menm k ap jodi a k ap di ou se kretyen, ou menm jodi a k ap di w konsa, poukisa ou te sesi, yo te sela, poukisa tou ou menm ou pa poze tèt ou kesyon? Kalte dè milye Da ki genyen, ki gen talan, dè dizèn dè milye Da ki genyen nan tout peyi a, ou menm ki gen kòb, ou menm ki gen mwayen, ou menm ki ka ede l, se mete men w nan pat la. Mwen pa di w rejwenn Toya, men ou ka fòme yon òganizasyon ede timoun sa yo avanse. Si w pa ta vle yo inisye yo nan vodou, ou menm menm nan w ap inisye yo nan levanjil. W ap fè yo kwè nan Bondye. Nan videyo, nan sa w pral fè, ou ka pran talan timoun piti, ou leve l, ou antre l andedan legliz. Men nou pa fè sa. Nou la senpleman pou nou kritike yon moun k ap fè sa ki bon, yon moun k ap ede. An nou pa wè de vèsyon vodou a sèlman. Ok, an nou pa wè de vèsyon vodou a sèlman. An nou wè. de èd li bay timoun yo, li peye lekòl. Anpil moun la pou yo kritike tout sa w ap fè. Anpil moun la kritike depi w ap fè yon bagay pou yo nan je yo, li pa janm bon. Tout sa w fè nan zye moun sa yo pa janm bon. Se toujou kritik la yo wè davans. Fè move kritik, fè move kòmantè, fè tout sa ki pa bon. Sa w ap fè a pa bon. Mwen menm mwen swete ke Ayisyen, nou nan 2022. Imajine w nou pran endepandans depi 1804. Nou pa janm al la. Tout istwa nou genyen pou nou rakonte, se tounen pou nou tounen de Desalin, de Kristòf, de Petyon, de Bwaye. Pa gen yonn nan nou menm ki yon egzanp. Pou kounye a, Desalin te sesi, Kristòf te sesi, Desalin te sela, Kristòf te sela, men ou menm jodi antanke jèn, antanke egzanp, kisa w fè, kisa w kite pou yo gen yon jèn k ap grandi kounye a kòm modèl? On fenomèn Tony Mix ki pouri peyi a. On fenomèn, on seri de DJ, on seri de chante w ap tande nan moman sa ki ba w kè plen. Imajine w ap grandi ti pitit ou nan moman sa la, si Bondye ba w posibilite se nan yon lòt kilti, nan yon lòt nasyon al fè pitit sa, ou oblije w wont vrèman jan y ap pale kilti a mal la, ou oblije w pa kite pitit ou gade videyo sa yo, ou pa kite pitit ou antre pou l konnen orijin kote w soti, ou oblije kache l orijin ou, ou p ap di l ou pa ayisyen, men ou p ap oblije kite l adapte l, paske imajine w, Se yon kesyon de konpare timoun 2000 ansanm avèk timoun 80. Timoun, e vrèman, yon seri de mizik kote w kenbe l la konyen la. Sa sa vle di? Kot moralite ou menm? Hein? Kot moralite nou? Tout sa nou montre jenès peyi Dayiti a, tout sa nou montre yon jenès se sa k pa bon. Tout sa nou montre l se sa ki mal yo. Imajine w gen yon seri de medya an lin. Mwen menm mwen di, mwen plis panse se medya an lin yo, ansanm avèk yon seri de fo jounalis ki mete peyi a nan sa l ye la. Ok? Ki mete peyi a nan sa l ye a. Imajine w, moun nan kanpe li kenbe yon seri de moun k ap kidnape moun, k ap tye moun pou l fè yo vedèt, fè entèvyou ansanm avèk yo. Ayiti lontan lè moun nan konn vòlè se an kachèt. Lè moun nan se malfektè se an kachèt. Pou le moman kounya la, lè w konn vòlè se yon glwa se sou moun ou ye. Tout moun bezwen zanmi w, tout atis bezwen zanmi w. Kisa sa vle di hein? Kisa sa vle di nan yon peyi? Mezanmi, mwen pa ka fè videyo a pi long, mwen swete ou menm k ap gade videyo sa yon konsyans. Ok, mwen swete ou yon konsyans ke nan tan k ap vin la, nou pran konsyans, nou ede peyi sa soti kote li a. Ok, nou di w mèsi ou menm k ap pataje videyo sa. Yon gran mèsi epi babay a la pwochèn. Bizou pou nou tout.